Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa w ki antre lakay ou, Eloansa, sè w, kòm ou konnen l deja. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, men avan m antre nan videyo a, m ap toujou remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki pran tan yo, ki pran san yo, ki ap gade Eloansa, ki ap felisite Eloansa, mèsi, tout glwa pou Bondye. Mèsi cheri m yo, mèsi anpil. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Ki videyo m vini avèk pou nou jodi a? Videyo jodi a se yon kesyon. Ki richès ou jwenn lè ou di ke ou rayi yon moun? Èske nou tande byen cheri m yo? Ki richès ou jwenn lè ou di ke ou rayi yon moun? Pou mwen menm, m pa wè ki richès yon moun jwenn lè w rayi yon moun. M ap plis baze sou moun legliz yo. Gen anpil moun legliz ki èdmi a moun, gen anpil moun legliz ki di yo rayi moun, gen anpil moun legliz, alò bon m pa di moun legliz, gen anpil kretyen paske moun legliz yo pa vle yo di moun legliz, yo di, yo vle pou yo di yo kretyen, kretyèn. Ok. Si ou se kretyen, ou se kretyèn, Kòman ou fè rayi yon moun? Paske ou se limyè, ou pa ka rayi moun. Ou pa ka rayi moun. Si ou di ou se kretyen, ou pa ka rayi moun. Ou wè vrè kretyen an, lè yon moun, si yon moun fè l yon bagay ki pa bon, li avanse sou moun nan, li di moun nan ke, Entèl, ou fè m yon bagay ki pa fè m plezi, mwen pa renmen l, pa fè m ni ankò. Ou wè moun nan, lè pi l fin di sa, li pa gen anyen nan kè l pou moun sa ankò. Se sa ki rele vrè kretyen an. Si ou se limyè, ou pa ka rayi moun. N ap bay tèt nou manti alò. Ou pa ka rayi moun. Gen anpil moun ki pran plezi yo pandansetan moun nan legliz, li nan tout aktivite legliz, epi l ap di ke mwen rayi entèl, m pa ka wè entèl. E gen ki konn menm di, toutotan 10 liv tè pa tonbe sou mwen, mwen p ap lache entèl sou kè m oubyen nan kè m, jan yo konn di l la. Ebyen jodi a mwen vini avèk videyo sa pou ou pou m di w, ou p ap lache moun nan sou kè w toutotan 10 liv tè pa tonbe sou ou, 10 liv tè a yo m ap rann ou konnen se toutotan moun nan pa mouri, ebyen w ap mouri a moun nan sou kè w, ou pral nan lanfè avèk tout moun ou te kenbe sou kè w la, paske w pa t lache moun nan, ou pa t fè lapè a moun nan, ou te kenbe l sou kè w. E yon vrè kretyen li pa gen tan pou l rayi moun. Non, li pa gen tan pou l rayi moun. Menm si yon moun ta fè l yon bagay ki mal, depi l fin di sa avèk moun nan, li fini avèk sa, li pa gen tan. Si w se kretyen, ou p ap gen tan pou kenbe moun sou kè w, paske w ap jwenn anpil travay pou fè pou Bondye. Gen kretyen l ap travay, ou wè l ap travay, men anndan l gen yon chan k ap bouyi, anndan l gen yon vèsè, anndan l gen yon pawòl Bondye k ap pale, ou konprann, anndan kè l. Sa vle di li pa gen tan pou l nan kenbe moun sou kè l, li pa gen tan pou l di ke mwen rayi entèl, paske li konnen l p ap jwenn anyen nan sa. Ki fwi sa pote pou ou? Ou wè tout moun ki legliz k ap di mwen rayi moun, ou poko janm kretyen, ou manke yon bagay. Ou gon bagay ou manke, ou mèt al priye Bondye, di Bondye, kòman m fè rayi moun? Si m se kretyen mwen pa ka rayi moun. Ou mèt al priye, ou konprann? Se mwen k di w sa, ou mèt al priye, ou gon bagay ou manke. Ou wè mwen menm, m pa gen tan pou m rayi moun. M pa gen tan kòmsi pou m kenbe moun nan kè m. Poukisa? M toujou gon playlist mizik evanjelik k ap woule nan kè m. M toujou gon pawòl Bondye k ap bouyi anndan m. M pa ka rayi moun, m pa ka kenbe moun nan kè m. M pa wè ki fwi, ki sa sa pote pou ou. Pou di ke ou se kretyen, ou rayi moun, toutotan 10 liv tè pa tonbe sou ou, m p ap lache entèl nan kè m oubyen sou kè m. Li pa fè sans. Kote pawòl Bondye a? Hein? Ou pa ka kretyen pou ap èdmi a moun. Ou pa ka kretyen pou tout bagay, pou nan tripotay, pou nan tout sòs. Kote pawòl Bondye a, kilè w gentan gen tan pou li? Ou pa gen tan pou pawòl Bondye a. Paske pawòl, travay ke w ap fè a, li pa pote fwi. Depi w rayi moun, ou nan tripotay, ou nan tout sòs, ou poko kretyen, ou manke yon bagay, ou mèt al devan Bondye, al di Bondye, gen de bagay ki nan mwen, antanke mwen pot non kretyen, mwen ta renmen w retire l nan mwen paske mwen se yon limyè. Ou konprann? Gen moun legliz, pou bon plezi yo jis gate yon moun, yo di ke mwen rayi entèl, mwen pa ka wè entèl, oubyen moun nan te fè w yon bagay ki pa bon, ou di ou rayi moun nan. Ban m di w, lè konsa pa di w rayi l. Al priye Bondye, di Bondye entèl fè m yon bagay, si se yon, kòman yo konn di, movèzespri ki fè moun nan fè m ni Bondye, tanpri, chanje lavi entèl. Paske li deranje m, chanje lavi entèl, m pa ta renmen ke li deranje m ankò pou l fè menm bagay la ankò. Ou konprann? Men pa al priye pou moun nan, pa al ba l madichon. Gen kretyen, yo fò nan bay madichon. Gen kretyen yo pran tout plezi yo pou yo bay moun madichon. Sa sa vle di? Ou poko janm kretyen. Depi w nan bay madichon, ou poko janm kretyen. Ou wè lè yon moun fè yon bagay ki pa bon, pa priye sou non moun nan. Pa li sòm sou non moun nan, ou poko kretyen. Vrè kretyen an, lè yon moun fè l yon bagay ki pa bon, li al priye Bondye, li di Bondye, se yon satan ki fè moun nan fè m li, retire sa k pa bon nan moun nan, chanje moun nan, e depi l chanje, li p ap tounen deranje moun ankò. Se sa k yon vrè kretyen. Ou pa ka kretyen pou w ap bay moun madichon. Ou pa ka kretyen pou w ap di ke w rayi moun. Kote w prale avèk sa? Kisa pawòl sa a vle di? Ou pa ka kretyen pou w ap di, toutotan diliv tè pa tonbe sou w, ou p ap lache entèl ki nan kè w oubyen ki sou kè w. Diliv tè ap tonbe sou ou vre. L ap tonbe sou ou, a tout moun ki nan kè w la, ou pral nan lanfè avè l tou. Paske Bib la pa mande pou moun rayi moun. M poko janm ouvri Bib la yon kote pou m wè ke li make pou l di rayi entèl, pa vle wè entèl, rayi entèl. M poko janm wè sa. Byen petèt m ka pa byen chèche. Yon moun ki jwenn li, m ta renmen w fè m jwenn referans lan pou m ka li l. Nou pa ka limyè pou n ap rayi moun. Gen moun pou plezi, yon predikatè vini, li bay yon prèch, ou gentan di se pa konsa pou l te preche, mwen rayi entèl. Ou poko kretyen. Sa pa pawòl kretyen. Ban m di w, lè ou rayi moun nan ou kenbe l nan kè w la, si w rive yon kote ou jwenn moun sa a tonbe, li pral mouri, se ou menm ki pou ba l lavi, kisa w ap fè? W ap jis gade l epi w vire do w ale, hein? Ou kite l mouri, epi ou se kretyen? Poukisa? Pou anyen? Se paske w rayi l ki fè w vire do w ale ou pa okipe l? Li pa fè sans. Poukisa nou pot non limyè? Poukisa nou pot non kretyen, mezanmi? Li pa fè sans. Li pa fè sans. Wè, depi moun nan fè yon bagay ki pa bon, jije sa moun nan, di moun nan, ou deranje m, pa fè m ni ankò. Epi ou fini avèk sa. M panse si w se kretyen, ou pa gen plas hèn nan kè w. Ou gen plas lanmou nan kè w. Vrè kretyen an gen plas lanmou nan kè l. Li pa gen plas hèn nan kè l. Mezanmi silvouplè korije kaye nou antanke kretyen. Menm gran nèg la ki gran nèg li pa ka di l pa bezwen moun paske si l tonbe se pa lajan an k ap leve l, se yon moun k ap vin leve l ki pou mennen l lopital, ki pou mennen l bay doktè pou yo pran swen l. Lajan enpòtan l ap bezwen l pou yo ba l lavi si l ka regen lavi ankò. Men. Li pa ka di l pa bezwen moun. Depi w rayi moun, ou se kòmsi w ap di ke w pa bezwen moun tou. Kòman w ka fè kretyen pou rayi moun? Kot lanmou Bondye mande a? Kote l? Mezanmi silvouplè, ou menm k ap di, toutotan diliv tè pa tonbe sou ou, ou p ap lache moun ki nan kè w lan, diliv tè ap tonbe sou ou tou, ou pral nan lanfè avè l. Ou pral nan lanfè a moun ki nan kè w la. Si w se kretyen, ou pa ka rayi moun. Kesyon an jodi a se, ki richès ou jwenn lè w di ou rayi yon moun? Ki fwi sa pote? M pa wè l, m pa wè ankenn sa sa fè pou ou. Lè w rayi yon moun, ki sa l fè pou ou? L pa fè anyen pou ou. Ou konprann? Ou pa jwenn anyen nan sa. Ou pa ka di m ou jwenn yon bagay ladan. Si w rayi moun, ou gen hèn tou, ou gen tout sa k pa bon. Alò, m pa wè ki sa sa pote pou nou. Korije kaye nou cheri m yo. Mwen kontan pou m te pale avèk nou. Se te zanmi pa w, Edwansa, ki te pote konsèy sa, ki te pote kesyon sa pou ou, ki te pote kesyon ki richès ou jwenn lè w rayi yon moun pou ou. N ap wè nan yon lòt videyo, mwen di nou mèsi e m ap tann anpil kesyon pral poze. M ap di nou babay, Bondye beni nou, bizou.